Bonjou, bonswa tout fanatik Evel Michel yo. Ebyen, jodi an la, nou kontan pou nou rantre lakay ou, pou nou kapab pote enfòmasyon sa pou ou. Alò, enfòmasyon an li menm, se kisa pèp Solino li menm, li pran desizyon la pou li rantre Solino, pou yo antre lakay yo. Alò, nou salye yon dezyèm fwa, nou mande ou menm ki fèk rankontre avèk chanèl la, pa neglije abòne. Desann anba videyo a, sou la men dwat, w ap wè ki kote k make abòne a, w ap teke dwèt ou sou li, epi l ap chanje koulè. E si w te gentan fè sa deja, w ap sèlman ale sou la men goch, e w ap wè yon ti pous dwèt ki kanpe, e teke dwèt ou sou li, se ke ou like videyo a. Lè sa a, e ou fè pati fanmi chanèl Evel Michel. E lòt bagay m ap mande nou ankò, e pou fanatik mwen toujou ap swiv mwen, toujou ap gade videyo yo, toujou desann nan pati kòmantè a, kòmante, fè konnen se entèl, ok? E fè konnen se ou menm, jis mwen gen sipriz nan moman k ap vini yo, m ap gen sipriz pou moun mwen toujou wè ki ap kòmante anba videyo yo. Nou konnen depi m pale yon bagay, mwen toujou fè l. Wi, e nou retounen ansanm avèk enfòmasyon yo. Enfòmasyon nou pote pou ou, ebyen pèp Solino li menm li deja pran wout pou li ale Solino. E alò yo te genyen lapolis ansanm avèk yo, men yon fwa ke yo rive Kafou Aryopò, lapolis yo te gentan kanpe, yo pa rive nan limit sa yo. Men sèlman, e, Kafou Aryopò te gen prezans yon cha nan Kafou Aryopò. E apre sa, yo te kontinye pakou yo, paske deviz yo, se te ale Solino, se rive Solino. Ebyen, moun sa yo menm, yo te pale, yo di yo gen prè de 8 a 9 mwa anba tant. Ebyen, yo deside rantre lakay yo, paske yo di yo pa ka, yo pa santi yo kapab viv e anba tant ankò. Yo pa santi yo ka viv nan kan ankò. Ebyen, pèp Solino yo deja pran direksyon yo. Ebyen, dè milye moun deja sou pakou lan, ebyen, yo pran direksyon pou yo ale lakay yo. E pa bliye nou di w, yo te gen yon bakòp polis ansanm avèk yo, men distans pou rive Kafou Aryopò, yo te vin pa t wè bakòp polis sa ankò. Men sof e Kafou Aryopò te gen yon cha. Ok, te gen yon cha blende nan Kafou Aryopò. Ebyen, mesye sa yo, kisa yo di? Lè yo rive Kafou Aryopò, yo mande, yo leve de men yo anlè, ki sinifi yo mande lapè. E yo pale, yo di yo pa deside viv fason y ap viv la ankò. Yo deside rive lakay yo, jan l pase l pase, e pou yo kapab rive lakay yo pou dat yo sòti, ebyen yo deside rantre lakay yo. Yo mande lapè, ebyen pèp la pran direksyon lakay yo. Alò, se enpòtan, nou vrèman kontan avèk sa pèp e Solino li menm yo fè a. Yo pa fè vyolans, yo pa boule kawotchou, men yo pran yon desizyon, kidonk yo di yo deside rantre lakay yo, paske yo gen 8 a 9 mwa nan kan, ebyen yo pa deside viv konsa ankò. Yo di kote yo santi yo alèz, se lakay yo yo alèz, yo pa deside viv fason y ap viv la ankò, ebyen yo deside pran wout pou yo ale lakay yo. E n ap mande tout Ayisyen ki nan lòt kan yo. M panse si gen yon desizyon ki pran, alò sa pral depan wi. Paske sa fòk nou di w sa pral depan paske gen kote nan Pòtoprens lan la e Ayisyen yo p ap gen kè pou yo retounen. Paske yo toujou santi E lye sa yo vrèman parèt danje. Si yo retounen, a nenpòt kèl moman, menm lapolis ap tire yo. Paske zòn sa yo se zòn bandi okipe nèt. Ebyen, zòn sa yo li trè difisil pou mèt kay sa yo retounen lakay yo. Men n ap mande Leta ayisyen voye je gade pèp yo, non sèlman pèp Solino ki pa ka kenbe ankò ki pran direksyon lakay li, e n ap mande rès lòt ayisyen yo, alò, ki nan kan yo, N ap mande pou Leta ayisyen akonpanye yo. Lè nou pale de akonpanye yo, pou Leta ayisyen al fè plas pou moun sa yo. Direksyon kote moun sa yo rete, pou Leta ayisyen fè yon fason mete sekirite nan tout kwen kote ayisyen ki kite kay yo, k al viv anba tant, k al viv nan kan, ebyen pou moun sa yo sòti, retounen lakay yo paske moun sa yo yo menm, yo di yo pa santi yo kapab viv fason y ap viv lan paske pi meyè kote yon moun alèz se lè w lakay ou. Ebyen, Leta ayisyen fè yon fason pou Ayisyen, pou pèp la li menm, pou yo retounen lakay yo. Gen anpil moun ki nye kay yo, paske bandi pran zòn yo. Bandi ap goumen a lapolis, tire a lapolis chak jou. Ebyen pou evite bal mawon, ebyen moun sa yo menm, yo kite zòn yo. E gen zòn tou, e moun yo pa kite l, moun yo rete ap viv nan zòn yo, men se pa avèk yon kè ki nòmal. Paske toujou gen tire, anpil vye bal mawon e toujou ap pèse moun yo, antre kay moun yo e menm tire yo. Sa vle di, moun sa yo, zòn yo pa an sekirite, koz bandi ki pran espas sa yo. Alò, n ap mande Leta ayisyen, kòm nou tande gen eleksyon moun yo anvi fè, paske yo konnen kote chemen lajan ye, e la y ap pran direksyon. Fè yon fason pou moun yo kapab rantre lakay yo. Fè yon fason pou nou kapab mete sekirite lakay yo. Anpil Ayisyen vin jwenn wè k ap viv an Repiblik Dominiken, anpil soti nan zòn sa yo. Anpil soti nan geto yo, anpil soti nan zòn kote bandi pran yo, ebyen moun sa yo oblije kite espas kote yo te ye an, yo oblije kite kay yo, yo pran direksyon Repiblik Dominiken, ebyen kounye a la moun sa yo ap pase mizè, non, yo pa ka dòmi lakay yo Ayiti, e yo menm rantre an Repiblik Dominiken, kay yo anfème an, yo pa ka dòmi ladann tou. Menm jan yo te nan kouri Ayiti, yo te kite kay yo, yo t al anba tant, ebyen de menm, yo rantre an Repiblik Dominiken, yo anfème kay yo, men yo kite kay yo, yo oblije al dòmi nan raje. Sa vle di, pèp ayisyen gen yon pwoblèm anfas yo, alò, yo pa konn si pou yo moute, yo pa konn si pou yo desann. Ki vle di, yo Ayiti, yo pa bon, yo travèse nan lòt peyi, yo pa bon. Ki koz? Se paske Leta ayisyen pa deside mete sekirite nan peyi an, ebyen ki pèmèt pèp ayisyen oblije ap mache pran imilyasyon e nan peyi vwazen. Alò mezanmi, yon peyi vwazen ou te fè 22 zan ou t ap okipe, ou t ap bay manje, ou t ap dirije, ebyen se nan peyi sa a ou vin ap pran imilyasyon, ou pa ka dòmi lakay ou, ou pa ka sòti nan lari, ou pa ka al achte yon bagay, ou pa ka al chèche travay, ou jwenn travay la, ou pa ka ale pou al fè ti kòb pou jere lakay ou. Antouka, Leta peyi m, menm jan ou wè pèp Solino fè a, yo pran direksyon pou lakay yo e avèk fòs ponyèt yo, viv, viv oubyen mouri, ebyen yo pran wout